Mamam te kon toujou ap di m, fason kanpe, se konsay yo tire fotou, menm kon ap di ket. Te kwa gen yon groy spesyalist ki kon pran moun nan ki retirel nou espas metel nan yon lot, ou yon photoshop. Men atensyon, pou politisyen nan peyi da iti, men chen kompatriot, aplikasyon sa pa fonksyonik. Apre sa Anthony Blinken fin fè nan peyi d'Haïti, si politisyen nou yo pa ramase karakter yo, si yo pa chanje me chèr kompatriot ou pa bezwen gade yo pou moun de pou kouaze ansanmak yo ou met fè houp houp, yo tout gen ken nan deye yo. Sekreter d'Etat Amerike yon debake an Republik Dominikèn, me chèr kompatriot. Ko zek fèt? Franchman, mou hont. Mou hont mou hont nan se pa paske mse pitit desaline, me mou hont paske m potè menm nasyonalite ansèm avèk politisyen la ka y kap dirije. Imaj yo diferan, souri yo diferan, ou pral tan de ki deklarasyon blenken fèt. Rale chèz ou mbral ba ou detay. Jan profèb kre ou la di. Zafè neg pa jan mpiti. Mè se piye kansan yo ki piti. Bonjou monswa tout moun ki jan ou ye. Ankoy ou lot fwa m ap di ou mersi. Mersi paskou fè n konfians pou nou eforme ou. Mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi paskou like. Mersi paskou abone. Mèsi pas kon pataje videyo a, sa fè nou plezi an pil. An kayon lot fwa sou fèk tobe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pa ou la pou pa rate oken videyo. Zan mi ou foukou. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont a ye, la bou yi monte mon. Mèsi a chak fanatik ki te komante, repons lan se motye. An nou pati kri krak pou nou vò kont nou genye, waya waya an ba pi kan. Waya waya, an ba pik an, pa ezite kite eleman de reponsi pa ou la koun ya menm nan espas komantèr la, sa ap fè nou plezi, an pil an pil. Zami ou fouko ki debake la kayou pou yon lot edisyon spesyal, fason kanpe se konsayot sire fotou. Si toutfwa jounen jodi agye diverse aplikasyon ki kapab chanje bay form etsetera, Men pou politisyen nan peyi d'Haiti, freze se bien eme, se kompletman imposible. Anthony Blanking soti os Etats-Unis d'Amerik aye ve onze debake nan ayeroport ou se l'ouverture non ma eh nan mayigate komoun tabar. Men chèr kompatriot, ebyen imediatman l'desan pran machine direksyon ambasade Amerikey. Ebyen, eh rivele rivele nan ambasade, li tapre al renkontre ansam avek prezident Edgar, renkontre ansam avek premier-ministre, chef-polis, ansam avek divers lot personalite nan klas politik la, e menm nan sosyete sivil la. Imediatman renkontre sa yote, fini men chèr kompatriot, blenken patre domi nan peyi da iti. Li tou pranti avyon, li floup, li vole, la le an republik dominiken. E se republik dominiken, li domi. Matè yon biye bonne, ebyen, eh? eh e skote, la l renkontre

Li te pale ansem avèk Abinader sou kesyon an pil elev haisyen ki vin l'ekol an Republik Dominikèn a koz problem ensekiritè. E remesye Abinader pou li de ship li nan Karaib la. E fe konen la Republik Dominikèn gen pi gro ekonomi nan Karaib la. E non selman sa tou, ekonomi yo ap grandi a gran pa rapide rapide pase an pil lot peyi ki nan Amerik Latina. Li fe mwa, ti bizou a bibi, epi la gepye l mè chèr kompatriot. Mè, sa ki atire atasyon, se poko jom sa. E avan Blenken kite Haiti, li te fe yon deklarasyon nan aéroport ou sen l'ouverture, el te anonsè tou mè chèr kompatriot yon total de 45 milyon dola Ameriken pou vini anèd ak Haitien ki pi mal yo. Kesyon d'lo question manger logement pour citer ça seulement se c'est pas première fois les états unis d'amérique zami haïti a banouti l'agence ça ou bien que nous pas moi qui côté ou passé ni mon situation était compliquée bon baga la vinn pi compliquée n'a posé tête nous question en dirigeant nous et la, les états unis d'amérique qui est-ce qui sous souffoulaye on quitté dossier ça là pour pas faire mais ça qui extrêmement important mes chers compatriotes c'est image sambral me montrer ou là baou <laughs> Madame, mademoiselles et messieurs, comment pou yo respectou si ou pa respecte tètou? Comment pou moun bo valè si ke ou mèm ou pa kon valè tètou? Gade Blenking ansanm avèk prezident Luis Abinader, se bel souri. Ou santi gen la jwa, ou santi gon diskisyon ki sot fèt, tout moun soti a 50-50. Wapwe ge la vi, ge la sante, nan visaj moun, yo gado souri. Kade nou pe pa isi? Kade damble nkenye bi? Nan peyi da Haiti mwen batwe don? Aksyon sa yo ap pase, nan yon sel bout zile. Haiti, Republik Dominikèn, de peyi. E raple ou, l'il la pote non, l'il da Haiti. Oké? Okay? Gade la men, wap wajan sere lgon fos, ligon pwisans la dan. Ge bagay ki pale, kasom nou pral travay, wap wi, pral gen la jok pral fet. Ge programe damat mwazel se men sye. Ou wase de dirijan ki ta pale, ou wase de moun ki ta pale, e bin sa ki di, tou de yo satisfen. Ou vle tel bagay, mwen vle tel bagay. Ok, nap, entan nou. Epi le ti -si pa ou la fin fet antre yo, epi apre sa yo seron la men. Ayayay, ay, yo souke, yo bien kebel. Kade, kade jan le sere freze se? Kade koman le sere? Kade koman yo kebe men an? Waw, kade souri ap ou we? Souri vle di, an pil bagay. Nou te kontan, oui, an kont sa, ite froktieuse. <laughs> se gro kouze se Me sa se Abinader e Blenken Napre tounen an peyi da itsi Medan matmozèl zè mensyè Gade kampe gari koni Wad se chen gimpete Wad se moun ki ge vod pase E pi gade Vizaj Blenken Souri yo fraze se Ekspresyon vizaj yo vle di Anpil, anpil Se pa selman deklarasyon you know? Me fason ou moun pa lan sa ma vaw Fason l gade ou Fage tan weket Moun nan ka pa di manye Moun pa ni vol Yo rabe semyo Yon imilyem nou fason Gade kampe chef nou yo Gade kampe abinade Bon Kome ta done gari koni se premier Minis An desan nan prezidant. Gade prezidant Edgar devan Blinking. Medan matmoazel ze mesye, kat kap e Blinking, kap gade Edgar nan mi tan potet li. I zye Edgar an bamba konen si se kol mesye si al wel li wè we ki mal range pardon, la pe se ye wè koman te kapab avanse pou fixe l pou li. Non, chef pa pali kon sa, se zye nan zye. Klee, Kote tèt ou ye la, koman tèt ou fè ap gade an ba manton mè sya, gade l nan zye. Sak pase, mè ki problem, mè ki problem, mè sa nou envizaje fè, ki sa ou pote, ou se zanmien be, an nou wekoman ka, soti pe ya nan kriz. Mè komportman sa yo vle di an, pi loupa ka chef wap gade, sekre tèt etan, ba sekwa l istwa, gade souya, gade l anmen, gade l nan peyi da iti, se deba gaye diferan pep haisyen. Se tan kou santi moun yorele pou vin bay rendman kont. Pou vin eksplike ki sa k te pase. Sa kap fet? Edgar! Koto! Ou la avanse nan? Oui, oui, messie. Nap travay, oui, pou nou akoman te kapab informe KEP, ka ya? Oui. Nap wasan ka fe nan kesyon, nan kesyon, eleksyon, oui. Oui, gen la oui, polis la, mersi, oui, mersi, pouti, edla, mersan pil, oui, patouan. Kade komportman, me chè, kompatriyot? Kade koman yo kampe? Se pa blaze na blaze yo, me sa yo. Yo fè pati de peyi atou. Le kongon dirijan kap mache tèt bese, devon yon seriban etranje pep aisyen. Et si petit tu quel comportement tu as pour quelqu'un Tu très honteux Tu as sans sentiment, Tu pas levé tête, parce que papa et grand-père, c'est comme ça, c'est Est-ce que tu capable de sourire, même j'avec président dominicain hein? Tu souris gagnant, tu souris 50-50. Tu souris réussi. Tu souris la contentement, tu souris de l'espoir. Me, lor gade gari koni, ou gade prezidans se pete ya. Frase so se bieneme, ou plis sou e moun yo sanble ak moun ki te pote rapon ale. Meni ou papa, meni ou gade kampe koni takouti moun yo avoye alachte glas nan solei chou akola. Koni jen kampe ay plis sanble a sekirite mesya ou ke premier minis. E lot bagay ki ekstrememan importan, medan matmwazel e zemesye, blenken ki debake an republik dominiken, Se nan pale abinader resevoal. Bon zon bagay. M pa ka prezident an peyi. M ka alvizite yon ambasad. M ka deside leve malvizite. Poen boule. Me prezident pa ka tout la senjouni ap frite nan ambasad. Non salpe di la. Salpe di la. tout sa kap fèt se ambassade boufè. Aktuelman la pe pa isyen, palè nasyonal se nan ambassade amerikèn liye. Blenken vini, kotej fèt, e non selman sa tou mè chèr kompatriot, minis, chèf potokol, yo resevwa Blenken, yo kondzui li, yo menel nan bureau abinader, nan palè, nan gran sal blanche lan. les recevoir a yo deux yo chita yo parler frères et sœurs porte fermée, des dirigeants yo discuté. Les ou fin bien discuté, OK journaliste faites photo crap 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 OK bravo belle souris regardez vous là mais nous tellement salopes, nous tellement pas réfléchis nous tellement vicieux Nou telman reflechi pou mezi poch nou. Un peyi pa ka funksyone san paleti, mesye. Nou salop toap. E jiska prezon kapabwen nou peyi, gen nef prezidant mem nan pale yo pa ka ale. Kelo honte. Si m pa ka chef, m pa ka fe semblan. Si m pa ka lider, si m pa ka responsab, m pa ka fe semblan. Fwa nou komprende ke model komportman sa yo nou gen, lap fe efè sou tipiti kab vini yo, yo ap san karakter, yo ap san respè pou peyi yo. Yo ap san respè pou souverente yo, yo ap san respè pou moun ki te batay, pou l'independans yo, ban san koutcha. Depi 2010, yon pa l'ekraze, mesye. Jounen jodi, yon ap kouri sou 14 an. pale pa chanm ka rekonstwi. Nou volon, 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 la jan petro karibè pa setan kon waye sigaret. Et tandis ke, ak la jan sa, an pil benefis te kapam fet pou rekonstwi pale, mi an la fe sa nou fe nan la vi nou. Prezident pase sou prezident Kontra siye sou kontra Sak ap fè 12 milyon Sak ap fè 1.5 jiska 3 milyon dola Nan kilometr L'ajan ap gaspye Neg la dil se oposisyon Deme matel tombe nan pou vral Foutouye prezident Apre sa li vole pi red li fè pi mal Jounè jodi a fanouta An ti mesye Pou nan fè le suivant nan ambassade ameriken E gade Koman lot prezidant sou mèm mout zilea resevoa sekretè d'Etat. Nou san wot nou pa prekonsyans, paske denye man la, rol te ki kote l dal pranswen an Republik Dominiken. Nou san sentiman. Koman vle pou blan respekto ou sou pa respekte tètou? Koman vle pou yo pran ou pou moun si ou mèm ou pa pran tètou kom moun? Lesen ambassade yo ap resevo a premier minis, yo ap resevo a prezident, yo ap resevo a tout lot responsable politik, etc. Fwa kou komprende, men chèr kompatriot, tchoul sa yo, esklave lakou sa yo, esklave salon sa yo, pa ganyen yo ap kapab fè. pou ede peyi d'Haïti avansè. Yo pap travay pou peyi aposè ke map kle ansama avèk ou, imèdiat moun deside pre destè ou anmen, ou di ou pap depan de l'ot peyi, donk la wap vin genyen des enmi, wap genyen des ambasade, ki pap wap mèm jan. Ebyen, fò pap mache frite la kayi ou, fò sepa la tout la sènte jounè, pou nan al manje res, non? Fò gen bout kayou, fò gen bout kabarebo, fò gen konton ka resevo a moun ou, Pou nou chita nou alèz nou foun peyi nan otel. Jounè jò di a machin preske frape, kretye vivanti machin. Ouye ouye ou nan oui, tout ti kwen apet yon vil, nan tout gwo ka yi son biro l'Etat. Etan diske men tout building yo konstou anba, nap fe makak, nap fe malpropte. Nou tout gonfle nou ti chom, nef prezida nap fe krey. Epi kou on evite vini ki kote nou prale nan ambasad. La kay nou anko, nou ta si boze yon ontou yi. C'est comme si on avait un monde, pour dormir et pour coller dans la polo crassel. a besoin de recevoir un monde, on tellement bien soin son chambre, Malgré tout espace ou il oui, y a, c'est un chambre pour recevoir un monde. Est-ce que le monde a jamais respect pour Jamais mon cher. Ou êtes salopes, ou êtes sans koutia, ou êtes sans respect pour tout Abinader, an tanke prezident, an tanke chef yon nasyon men chè ou kompatriot, li resevwa ambasade ya an dan pale. Pou ki sal pat chita nan ambasade Amerike an Republik Dominikene pi abinader de ba Kevin Joen ni nou pa ge bagay kon sa ou sou teritouan nan. Gade respe ya. Gade respe ya. Gade respe ya. Se vre ke go kriz kap ravaje peyi da iti, me se nan mou man kriz sa, tou pou nou tou eseye ramase karakter nou, ban toutous, ban politisye, prostitye, man ap rentre nan nou fam lote chabou, pou nan pren ki te sanwant nan la vi nou. Pou ki sa lèl rive en Republik Dominikèn, se nan pa lèl rentre. Se pa gèsyon moun nan vin poton ti kop ba ou nou, me le respè d'abò, sa li ekstremèman impotant, dinite, se sa yo k fe peyi. Pat kesyon moun napote ti ed, a kos de ti ed la m'oblije ap renpe de yel. Li rentre nou toalet, fom vin jouen ni an de toalet la tout pa fe sens. Mem si n'pa moun, me o mwen, komet a donen nou ge pou moun nap dirije nan nou pep haisyen fe semblan ban Tibet. Nan fre se se bien eme. Kounya la nou pral di, oui, gen sekirite gang ba la vil, nou pa ka resevo nan pale, nou pa ka se si, nou pa ka se la, di, ok, fon kampe sou vizit la. Nan fel pa zoom. Gde vizit ou kon resevo, kon pan se pou amelyore kondisyon nou, se plis chatiman, oui. Wi. Se plis decepcion, se plis imilyasyon. Pou nou se prezident, nou se premier minist, nou se chef polis, epi nan frite nan ambasade, Ki jan de moun nou ye? Kote la sekurite, kote la souverente ya. Kote la justis, la ki kote sa pral pase pou l'mache? Palavem, ban san wot. Kome ta done nou kone deponek pa chef polis ki kote l'mote nan Washington, se la al resikle yo apre sa pou yo revoye yo tout nan ko. E san wot nou ye. Men lè nap gade imaj sa, nou ta si pose wout de tèt nou. Pou ki sa nou chef? Pou ki sa nou chef? Fou, on sekreter de baken se nan ambasad li l rete poun ya la pou prezidant kom si se randevoul te bran pou la vin kote e l. Ebi l el prale, vou l di bon, mbaka la kite yo konsan, bom lak mbaga yi nan kouya, nan kouy pov yo. Gade kwa man ap gade yo? Se dan kouti pov, nou paka telman to akoule, no? E sere la, men mou bay sa pa telman to enteresant. Bel ti suri konsan, ti suri lavi, ti suri lespo, mbaka yi bay konsan. Ki konton konon wè moun ap gade pov nan jè? Lò moun ap bay an pov ou bagay, wèl, well, jèm prè tel moul gade, li pat jòs la gel nan kouyal ale, se sab lè nken kò la. Ekspresyon vizaj yo, an politik yo ekstremèman importan, souri yo. Dèbi goun bagay ki sot pale gel l'espoi ou wèl. Well. Dèbi goun bagay ki sot pale ou wè e bagay la mal pase wap ou wèl. Well. Dèbi goun pa wèl ki sot pale... E pi, lè moun nan paret devon mè chèr kompatriot, li nève ou bien, li pral pran yon desisyon strik wap wèl. Tèp vokal, fason vizaj, li yese kou-kou, wap wèl, kèlè. Mè la, ou wè frese sebyen emè, son seri ban ti esklav, son seri ban ti pov ki devan blènken, bon, hmm, ap la gonvye bagay nan kouyè. Ki tan lgen pou la le souri, sou rava pou fè ki sa? Ou tou nan mi zèl pral le souri? Bo seli mè m kap bay se depos li vin fè? Lèl pral e fol oblije di, men kati te yo plage nan vie kouy nou. Nou sal, nou san sentiman, nou malprop, nou ge tout vie bagay yo nan nou, nou san koutcha. Nou kompote nou an peti eske la vebi koun yal bral souri, nou gade kade souri anseman vek a bibi. Ebi gade l devan et gade, gade minister, sol, KBPTA, l bakote. Premye minis nan, premye minis nan mge bwesol kebe pete adju kajan l kope do wat. Nèk la semb la sekirite pa fos. Passez, non chef là, on peut passer, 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 passer. Garde comment Blinken ouvre, ouvre brali. Garde campe Campel devant et puis de et garde même campe même levé le bac à lever tête là. Et puis garde l'ensemble avec abinader Sous même vous on a, nous supposé honte. Nous t'as supposé honte, monsieur. messieurs. Et malgré ça, connaît, ça pas fait nous prendre conscience parce que des fois, a dit qu'elle laisse chaque des politiciens politicien haïtien Tellement y a sans sentiment. Ou binye depi le negla chef la, goun kote yo pase, yo beynel, goun dlo san, ont yo vide nan tet li, moun sa bagay do a chambre konsyans de etal. Ni tou pouril, tou gate, sil si pa jo yo l'esklave la, sil si pa kampe an toke jera, li pap sentil biyen, li pap sentil moun, li pap sentil nan pol, li pap sentil ap fet ravay la. Freze se bien eme, tade biyen. Mwen menm franchman mbakaton, len ap resevwa yon etranje, pou nre se voal tankou piksit de salin, pwemye pep nou a kite batay pou l'independans, ou santi mouten sa, kelke swa fason kampe la dan, ou santi wap vibre, ou santi ou goun enerji ki parse sou pou di ket gajon te pwisan. Men pou sa fèt, jè de fatra politik sa yo, jè de esklav salon sa yo, Nou pa ka kontinye gen yo. Nou bezwen moun ki gen karakter. Nou bezwen moun ki gen kapasite. Nou bezwen moun kap di no, le pou di no. Kap di oui, le pou di oui. De fwa tan dembe, ou kon malade grav. Ou kon megre. An pil zami djou, yo ap vin waw. An pil zami djou, yo ap potet si bagay pou. Se nan maman pou fe plis atensyon. Maman m toujou dim sa. Lors a une situation qui critique, l'on pas à manger, la l'on n'a pa pas bon pour vous perdre le job. Ce moment pour vous plisser après le corps, ce moment pour camper, pour combattre, ce moment pour avancer avec toute force ou même sous vous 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 voulez tomber. Il y des gens qui ont dit au ça va, quand vous avez dit, mes amis, l'on n'a pas bon pour vous dans le travail, il perdit le job. Po kipe moun sa yo, ma wonyo, kache tet ou moun kote, degaje yo, brase la via, chon kapab, chiska sko retire tet ou nan sitiyasyon difisil sa. Pa dembyen, pase ke, gede moun, pa nou mal la ki vin wou, oui yo pote manje pou ou se vre, me se sere yo ap sere pou ou tade. Yo pote ti bagay pou ou, se le zafan vin bo pou yo rap lou, me ki nan eta ou teye. E nou selman sa tou genye kvinik kvin waw, fason l palavon, fason l lagon bagay nan kwi ou. Ou vin rivo mouman wap reflech yak sa, 24 sou 24, adje mesye, kade mre mèm, kade sa entel fem, eme le kon sa se indinyasyon ki gen pou touye ou dande. Ou gen pou rete wap reflech ou kalevo fou, pasko di ket, kade nan nivou mrive, e bien, gen de sityasyon trove ou, Kede vizit fò di nou ansa makyò mpoko kapab resevoal. Kite mjere, sam mge pou mjere ya, map ge tan pou mresevoal. Sa se si ou se rye. Men si ke ou mette tèt ou takou politisyen sa yo, mon chè, hm. ou bagi dwa chom soti nan sityasyon. Etan debye, gen moun kapvin wò, kapwana mize, pou yo edo chanje sityasyon, genye kapvin wò, pou yo kapab sere data pou, Gyeye kab vi nou wow, ou, se pou ke ou kapab toujou rete paralize. Li toujou metel disponib pou ou, me pa panse li pral edo ou gery. Me pa panse li pral edo ou jwen nou job pou rete rete ou nan sityasyon. A chak lor gran gwo la potayon plat manje pou ou. E kounya la, nepot servis li mando, foran ni servis la. E jiska prezant, politisyen nan peyi da iti, poko chanm kompran ke se nan kousa yo pran. E o tre san wot, yo reme le o trete yo, tankou parazit. Gade de, gran-gran, personalite kwa ze. Lenken, suri, abinader, suri. Men, gade imajo par rapport ansama vek peyi da iti, ouwe page l'espoi. Ou plus ouwe dirije wakampe, An moun ki pot rapo vini me koman bagay lap mache. Moun pa we gen diyalog ki ekilibre vreman freze se bieneme. Ou pa we goun bagay kap defan 50-50 pe pa isi ap beneficye, les Amerike ap beneficye. L'extrêmement extrêmement important, mes chers compatriotes, pour nous gérer les gens qui sont capables de négocier, parce que les champs yo ils fait l'aide, ils fait honte, ils pays, ils assassinent des salines encore. Et par rapport ici, tu m'as toujours, dit, richesse yon pays, pas parler de il soleil, pas l'eau de pile soleil, il pas l'eau de pile belle plage, etc. Sous, non, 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 c'est pas pas ça. Première richesse yon pays, c'est ressources humaines, c'est les gens qui ont capacité. Se moun ki kapap diskite, ou kapap gebel plaj la, se vre. Men, lor pa goun moun ki pou kampe ka diskite, l, ki ka pale sanseman vek divers, lor goun investise pou vin nan espasa, pou vin investi pou devlope pou peyi a kapap rentre, e myen, plaj la prete la. Pagan an kap fete. Si ou men mou page mwoyen pou ke ou eksploatel, fo ge kapasite pou ka pale tou, pou ka negosye. Ebyen, eh nou selman an peyi da iti, nou page moun ki kapap negosye ya, e nou page moun tou ki gebrene ki kapap di me ki san pral fe pou nou devlope espas la. Nou kampe an parazit. E non selman sa tou, men chèr compatriot, tout sa yo fè yo. Yo fè yo, yo, yo malo net, yo kole la pi red. Komonte ka komprende nan jou pase yo, moun sa yo ki nan ambasad, se yo menm ki tap dou blan pa fè enjiransi. Ale ki le kogou pa egziste ankon, binu pa egziste ankon, ambassade Kanada, les Etats-Unis, la France, pa l'enmi peyi de Haiti, selon le politisye. Parce que, oue, tan zan tan, yon a espace la yo a boue champay. Men oue Haiti, oue le pep Haitien da tout sa. Vreze se, mouman rive pou nou pradesite nou anmen, yo pase figi nou nan la boutouop. Yo, emilie humilié nous, ils ont nos troupes. Chant des dirigeants, sa yo no sayo, non, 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 Haïti pa ka pas continuer ensemble avec Il faut que les gens colonne ge vertébrale qui respecte la terre, qui respecte les ancêtres. Kelke swa moun ki debake, fok a gade l nan zye pou pose l kesyon. E sigon diskisyon kap fet, sigon bagay, fok ke l kapap diskite pou pep haisyen, pou tout moun kapap soti a 50-50, nou kal le sou sa. E me chè akou patri yot, chay sot sou tèt li tombe sou zépol, se tris, se grav, e sa fè hont. Le wap gade yon seri de politisyen. An seri de gran-gran jounalist kapton ke se mouche le blan ki pou di 3 prezid dan neurocite dan korupsyon deyo nan konsey la. Sa fe tris non. Blan pap jom dou deyo jamen. Pou ki sa pou ldou deyo? Ki enterel pral genye pou ldi 3 moun neurocite nan kesyon korupsyon deyo? Pa ken bagay kon sa? E si dirije yo te gen nenan figi yo, si yo te respekte tet yo ak fami yo, si yo pat vole vre, yo tap getan kite konsey prezidansye la, epi pou yo ale la justis. Sak dou yo aprete la pou defan lone yo, chak abor un pa wol kenbe. Men se konsable an remen, se salvele, si ou pa respekte tet ou, ou pa respekte oken estitisyon nan peyo, se pa li mem kap vin apren nou respekte yo. Et deme mate mou chelem lan ta di gade, Edgar, prende sisyon, jelagil, vetile, esmit, metne ki sa ou kapè sou kote, rapidman gade kwa ma Edgar te kapè devan blengi, oui vapa. Messieurs, nous t'en oui, bon, c'est pas moi-même, nous vle collaborant, nous, désolé, messieurs, nous ka toujours parler, réunions réunion capable toujours faire, nous capables éviter nous, pour nous, bah, de de vie pas nous, parce que, nous t'es appelé pour nous diriger tout, mais c'est pas fort, non, bon, désolé, c'est blanc passé l'ordre. Blanc pas le passé, non. Si ou vous même ou vous pas senti nécessité, pour retirer le corps, pour faire lumière sous la tête, ou, par rapport avec scandale, pour laver la tête, ou, dans la justice. Demain, si Dieu veut, Koprande byen, kou sa, ti parol sa, sa ki patrete ya, blan pral byen jwen ni, pou l'bouchon tou. Blan pral byen jwen ni, mè chèr kompatriot, pou l'fè politik pal avanse. Pou ente rel kapap vin piplis nan peyi da iti, pou mè ekspliko o koman. Sou djourè mè peyi da iti vre wap travay pou peyi ya. O moun site nou nan korupsyon se responsab, tout prezidans a yo. Ansam, oke okay, mè sye, On prend décision. Mettez-nous sous-côté, allez la justice. Et puis, dégagez-nous, faites système justice la marché pour enquête c'est fini, remettre la justice, et puis pour faire suivi, pour nous connaître qui s'est passé, pour nous faire lumière ou ça. Il y façon d'en payer ça. Si c'est menti, il y sous-nous. Moun qui t'a dit nous des cobes, il nous 20 000 dollars sous-tiquette sou là. Marel, mets ton côté, son exemple sous-lui. Mais si toutefois, tout c'est la vérité. Nous talons de l'argent vraiment, c'est pour y'a marre, nous y'a nous au côté pour machine pas frapper nous. Traçons exemple. Mesdames, mademoiselles et messieurs, rappelez-vous, les préval fait élection, e e c'était Miranda Maniga, en même temps où te gagné, président, ancien président Martelli, te gagné. judi seleste anpil gro kandida. Le rezultat eleksyon bay, rap le ou, le rezultat eleksyon yo bay, genye lanbe jounen jodi a yo sanksyone nan trafi touag, e non selman sa tou kap finanse gang les Etats-Unis le Kanada, ki yi pren desisyon sa. Lanbe tap eksplike nan Radio Karaib, nan emisyon nan samdi maten, Koman ambasade te debake, vindi yo pou yo chanje rezultat eleksyon. Le yo pa vle chanje rezultat eleksyon, paske mouche le blan temande se materlik pou prezident, ebyen koun ya la, pep aisyen, yo oblije chwazi bayi maniga koutba, bayi lot kandida koutba, Epi kounya la, sa mouche blan vleya, yo rale, yo di, se Matelik prezidant, me Matelik pat prezidant. Lanbe a wik ap vin temwanye, li te bradouat prevale al epok. E mem li mem ki fe deklarasyon sa, li pral konseye Joseph Michel Matelik pe pa isyen. E sonje sa lanbe te di, si yo pa pren desisyon sa, yo ap depote madam, yo ap depote pitit, yo ap sezi kay, etc., Ebyè la, pagen fè bak nou ou jòs akseptè. Fò nou komprenn, mè chèr kompatriot, lejè ragil nou li site nan kesyon koripsyon. Epi koun ya la, nou deside de kontinye a fonksyonè anseman kyo, san pagen oken li miè ki fèt sou dosye sa. Demè si Diyo vè pa vin plenye ke blan pran entel li metè kom prezident. Paske lèl ki to la, lò aksepte rete la an tanke korompu, an tanke pwemye sitwanyen peyi ki ta supose trase egzamp sou tèt ou, pwouti pwouti kap vini degye de ere ou fe, fò peye pou yo, moun kanpe an met peyi, ou kanpe an prezidon, seman to pap demisyone. Ebyè eh mè chèr ko patriot, tan debyè, demè matin tou, nan korupsyon de ya, lè blan vini l di seye tel, wè oui, pou mè te kom prezidon, mèm si l te dizyèm, apre lor fin kontè tout bultè. Se li pou mette premye, yop areto, yop foute ou presyon, yop depote madam, yop depote pitit, yop mette kozo nan la rik, yop finanseman avon, e yon gen zè ou nan korupsyon an vre, yon gen tout donè yon nette be lè konsa sak wè l'pase. Se pliye kon gason be takè pa janbe di fe, se vole se korupto e. Dok sa blan di a fo chwazi. Ou i kle? Pou ki sa prevalansan mak tout lan be pat kakampe, pou di nan pake betis konsa. Cher ambassadeur, là, c'est pas la caille non, mais ça, mais ça, mais ça que passe, mais qui moun peuple à plus voter, vote, désolé, pas changer le bout. Mais obligé de faire parce que était te tellement à voler dans le pays d'Haïti, y'a tellement rentré dans ça que ça, casser qu'est-ce l'État, la boiter l'argent, les états unis la France, etc. Madame Petit, c'est là, a bien passé tout, y'a a dit quest nous bral fini, nous quitter pouvoir. Mon cher, que nous bail blanc salement Se gren salve li menm, ken metel pou li paske yo pral sezi depi se la jan ou te vole nan prop peyi nou al meten nan bak la kayo madan ma pitit ki la kayo, geti moun ki nan universite, ki pap joun menm tretman sa nan peyi da iti, en ou pa investi nan universite, kesyon sa nan peyi da iti, depoutan de gen l'ekol epi gon prezident, donk etudyan la pou fe manifestasyon tire waj bate asan mak la polis sou chan mas donk Frase se so bieneme, politisyen pata jam reme, pitit li vin vive yon situasyon kon sa. Nan san sa, mouchele blan vinil fek ko se sa mvle ou pa kapab alil paske ou son koripte ou son korumpu. E si toutfwa kote omoun ki te doat, blan pata jam mache vin devan pou l'doubam entel. Paske l konon tap sotel ou pata pransa abye ou pata digere sa pou li. Men se paske l konen son gren sal ouye, son vole ouye, son koripte ouye, ki fel kapab mache sou ou pou ke li kapab fè yon deklarasyon kon sa. Donk, mèdam matmwazèl, zè mèsyon nan mouman, par apou avèk kèsyon korupsyon gen nan CPT, si nou pa di, touwa prezidansayou, touwa prezidansayou, nou nou, nou sitè nan korupsyon, kite konsey la, al la jistis al la vè tèt nou. Si nou kite ou la, pa bli yon se soujè raje l kòmèm eleksyon, ap fèt si ou pa chanjèl, si l fèt, Moun goup moun, li pa nan avantaj yo, yo ap peteze, yo ap di, jeraji l volè eleksyon. Ok? Yo ap di l volè eleksyon al bay baz li. Zen pi red. Yo ap pral di eleksyon pa moun, fak moun jenon lot jan, l ajan pou nou refel. Ki eskap bay kob la? Le zetanjinon pak et lot peyik pou fe eleksyon an peyik da iti. Si l fin depanse l ajan l, Un, pour faire élection la caillou de le konnou son vole, ou son corrupteur là ou pas respecter pays ou pas respect pour aucune institution ou pa respec pour pas respect pour peuple pas démissionner pour laver tête tout terre là Eh bien tout si bagarre corruption tout si détail net là font écrire document le pour dire mais ou qu'on choix pour faire soit bon mental comme président ou bien tout financer avant parce que met tout dossier là non même les comme ça ça le faire ça peut le faire donc moun ça Lè ou lè l'passe ou pa koun ki sa ou get an palan san mak li? Ou pa koun ki komplot ki fet sou do pe pa isyen? Pendan ke Nasyon Zuni sotira po fe konen ke Josef Michel Matel li bay zam, bay bal, monte gangal il et setera Kote Josef Michel Matel li lan ba kod nou Juska prezan lòs Etats-Unis la pfe ra e Dernyèman yo sanksyonel nan kesyon blok Li Juis Etats-Unis la pfe ra e se pa kembe ou te kembe nan doag lan, yo zi kon sa, yo mene anket, yo jwen mater li nan doag ansam avek le Kolombie. Men la, yo poko jom marin, etan diske, gi Filip, elusenate, tade bien, elusenate grandans, gran jounen, debake vin pral nan peyi da iti, nan mweske 15 minit, flup flup, elikopter debake, di i e, yo pran li manan, yo ale ansam akri. E le orive lout boa, premye juj ki te tende, Gifilip yo pa djwen dosye. Sa apre ou pral monte dosye vou e baye Etasuni. Le kopa onet la, e, blan gen posibilite pou l men mi modo sal vlea e ou pa kapa balil. Ou ap balil jan vlea. E le nou men be pa isyen nou aksepte l konsan pral peye de peche a la fwa. E, moun blan di se sak pou nan pale nasyonalik pou prezidon pa kont ki sa ou pale. Yo ka bom an ti e pi an yen pa jan mfet pou. De, quittez Gérard rajillez ensemble avec toute l'autre, qui est là, En deux conseils présidentiels, faut qu'on comprenne tout. tout. Demain, si Dieu veut, élection arriver faite, pa pa pas capable paguer élection, ça. Parce que groupe, s'apprête, à le Président, ça n'a pas cité dans le déjà. C'est lui qui mette moun nan kaépe, patati patata, etc. Faut élection arrive faite, pa pa a pas accepté. Et puis, y'a l'autre de temps qui prend le passé. Y'a un lot ans qui prend passer. passé. J'ai matin, un map de Ça qu'a pas brûlé, c'est juste en 2030, nous, on a fait élection. Et, l'hypocro, j'aime, fin trop, clé, non? Moi-même, moi-même, plus que Jean-Bagayou, quand c'est fini, ces pouvoirs, les populations les de les le ni de qui vont machette, les calés, des politiciens, calment des déquimaniers, des déquimaniers, jusqu'à ce qu'ils arrivent, mettons, dans le palais national, c'est comme Samuel. Parce que courir à gauche, c'est voler. Tourner à droite, c'est voler. Tout le monde, ces dossiers, je à régler, Tout le monde, ces questions d'échappement à Haïti, son concours volé qu'a fait, ki eskap mil ti milyonè, non ti moutan, ki eskap getan ramase plis kom, e jiska prezan litijo pou kon fini, jiska prezan nominasyon pou kon fini, e sa ki l'esensyel pou populasyon ki se kèsyon sekurite ya, prezè se bien eme, ou wè pa vreman ge fokus sou bati sa. Mèdam matmwazèl, se mèsyon ki tem di wè yè vini nan insolit nou, pou jounè jodi ya, lè kouzè son boku. Aï! Aï! <laughs> Chaf la, mè sal gèl tap koure kon sa. Ale wè kek ajen imigasyon se de mè gwi. A palpete. Leve, leve, leve. Chef la leve. Ou al remonte anka? Kek ajen imigasyon se de mè gwi. Ha? Ame. Mika se pete ak la gilate nou. E kapap se van pete ak puse lwi oui pe pa isi. Se pa blan? Ame. Mwen se kwa l'istwa? Kon sa pou gason wap kouye pi, pou sou tombe pi, se pwet. Ki koze sa? Ki istwa sa? <coughs> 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 à traque à Kaboul avec Haïté. Chah, saute sous tête, il tombe sous épaule. Mesdames, mademoiselles na et messieurs, nous traversons traversé la commune de Tigouave. Mais entre-temps, qui taime dit bandit. Alors, citoyen dans la ville, Gressier annonçait que il y un pile de bandits qui étaient dans la zone. Ils ont yo lancé un message à responsable, chef de police, premier ministre, pou pren angajman rapide-rapide pou pote renfor nan zon nan, paske gang nan te kompletman krasi, pat mem rete yon 50 neg, men jounen joudi ya an pil body apsoti nan lot espas, rentre nan gresye pou vin baye problem. Ou kwa se zen anti-gwav nan, nan mi komed mag, me zami madame sa debake, e, eh, i bavle yo we figil nou. Met mag, sak pa se gason, sa madame nan genyen.

Epi, goun moun ki pase, ki ouvri barye a, a let de yon fi. O, o, vase yon lè sotet mi. Vase yon lè sotet mi, li de desen lè de la kouan, li ouvri barye a. Mè lè moun apre an val, apre an lè l'am soti, sa mè gen demi mi, mpase se mi non, mi ou pa konti. O, adande, adande, ok, donk se introdiksyon mta fe. Madame, komon wè lè? Mwen se 17 nadine. Tak pase mèm yè swa. Yè swa, boy, inè di matè, vòdèm kouchè. Epi m gen demimi la ka mwen, e chal, lèm kouche sou gari, yam ba rentre yon dan. Epi m tèdè ba la pou a yon, m konsè mimi yon kabat pou rentre sou gari, yam apve yon pou m fè yon kouri. Mè mounan gen tan six pek mwen leve, pasè m denge telefon mwen kote m nan tou. Lèm mounan gen tan ra leve aliz dal, vinjan di lèl tèdè moun leve al gen tan ra leve aliz dal. Kabat yedou? Bon tet mwen Yel yon geta mette sal apre mette nan valiz al Geta mette li ral el men Yon pou kou pou fin jwen ni Lem le ve kou na ma kontrole pou mwen si se bimi Ou panan pou flashe mwen pou mflashe Mwen na geta ral li valiz la vin jwen ni Lem mou vwi pot la mkou yon soti Lem mou vwi pot la mkou yon soti mba geta wè moun nan Mwen na geta mwen jwen bari a ferme Mwen na basi sou tet mi Nan simetje al antre l pou vin pou an valiz la Li pou an valiz la mwen gen paspon Mwen paspon pitit mwen paspon nevim kane bank mwen, kate lektoral mwen, preske tout pias mwen net nan valiz la, kob mwen nan valiz la, ou nan pa valiz la yal yal vel. Mem te pase nan mm -hmm. komisaryan mal fe, an deklarasyon, mm -hmm. e pi, sil ta jete valiz la kek kote, sil nepot mwen ki ta ajwani, pou ta vin depoze lan radyo avou mwen, e pi, met maka fem konen pou m basi vin kwan. Ache? On valiz gout chi. Men, maman cheri Dodou, ton de bien. Ou ak akouche, barye feb men, valiz wabate tou. Moun rentre vin pran valiz epi koun yala. Ou panse moun yo pral pote valiz la vin? Ou e vol lek vin vol le? E tat piye syo? Valiz bouti krem. Koman? Koman mwen valiz yanda? Valiz dati yanda, ou yon son moun ki vin mwen de mwen kob. E pi galery a kloti re tou. Pwè nan moun avi mè di m kòbla m pran, m fè pran valiz da m wè m bal kòbla, pi m fatige m tout ki te valiz da domi a li avèm. Mè se lè moun avi fin pran valiz, lè m potan bar valiz a ye, lè m apapon se valiz da moun avwa. Tèt chanj. Ou santi goun moun. Ou santi goun moun, men m pas gen de mimi, m pas se se mimi yo ki ap bat pou antri an dan. Tèt chanj. M patan de bari a ouvri, lè m soti m jen bari a fèmè to. Ou vansè se te mimi kat pat, ou se o mimi de pat. Mè si mèk mag. Mi mi se vo le lokal Vi se zon Moun ki gen kontrol se sou galeri amdomi Swa vdi an neg wou di lanterman tim neg sa wote valiz la pou? Wote valiz la pou mwen. Mm -hmm. Ve, ve, ve. Paske mm -hmm. si bayi sa wou pa ka pase nan zonay, e vye wè nomè wè. Mm wote -hmm. valiz la. <t 'o> e, Mèm la moun apat avle vin depose l nan radyon, met anik lage l devan pou mwen. I mm -hmm. e, met la, pou an koblak la, nan lage piye syo pou mwen majen piye syo. Ki di me ou telefon wè? 48 53 829 08. Se lman mba nime wap, mba bwa nime wap pou moun pran plezidansan, mba li si moun nan jonsi, yo ta joun piyes la, pou yo ta arele mbo fem joun yo. Ok, apa agon moun ki di yo te ke ta vil te poje valiz jan nan radyo apou? Gyo lè pa valiz pam nan. Moun zanje li. Pa kon nan. Moun agon nan. E moun nan manti la bay jade. Oui, manti la bay. Sak fèm te presevi ni nan radyo a. Moun piko nan wii, e zan moun wii, piko konsa, pako konsa. Moun kèd bo zan mi? Moun kèd bo zan mi? Mpaksou, lè la vin nan radyou an montè magiskalè, pa fon sa. Pa pou mansi sa. Mè okè men eh? mag. Nan kou kase l'vou lè an mounse, jen kou piase yon konè nan mouman sa. Non, ti sou piase ki yon kase pasè 17. 17 nadzin, de las <laughs> <laughs> kou inzinyan, 17 kiswa lo dje. Kou nyan la, lò jwen tout piase sa, mète yon an ti bufè tou. Mm -hmm. Pap non, si maye, pap si maye. Non, yo pati maye. Non, se yon valiz mwen gen, gen kon, tout piyes mwen menm. Ewe. Valiz mwen, ki gen tout piyes, ki gen piyes mwen. Kobla te la de li, ki mal kwan pou mbay moun nan kobla. Moun apri mm -hmm. vou. Mm -hmm. Gale ou ya fe, men jyo gale ou la yon. Ewa sa gale ya yon. Aki sa louvwen menm. Iba ou zi, nan li seman, gel el siwou li balal vali yon. Ou. Ou ou. Emen, bali ya sa tou kol ansama vek koto kouche ya. Non, sa, sa pa barye, sa son ti pot Sa se pa barye, son ti pot Si moun a jas foun ti baye Ni barye Ni kae la Ni koto kouche a, tout foun sel non, Espas la ka pa telman tro go Kout galri a ye Se barye okay. ak tout femel Tout bagay et femel Bon nan kon si son moun ki gye le kote rol lakouwa, li kon antre nan lakouwa. Li mm. gye le kon kote valizayen pou pase nan fè noua. <laughs> si nan fè noua, si pat kon le kote valizayen nan fè noua, pa gen lumye nan menan li kote aklere, mi mm. anik bini li pro valizayen sou galeryan. Se yon moun di kon lakou atou, sil vou ple ti kob lak la dan nan. Ni mwen fude kob lak li piyes yo kon moun piyes yo. Ou mwen te lage piyes yo bon si mi ti abaga yon moun bon ki abjen ni, la vin depo zil nan matye. La vin depo zil nan matye. Toujou nan tigwav me chèr ko patriyot Miko met mag Fomisa gen piti fiyo ki le vel ki te kay la Yo vin voye mesaj pou piti la Kelke swa koto ye bel bebe Swa pte de vide yo a retoune la kay Ou vin jen paga Na bousiwa nan radio pre fèm se fèm Yon pè, yon mè de fèm Ki gen piti tiyo ki mm -hmm. le Sengian Woudni Ki gen pè de 18 an Ki mm -hmm. pati ki te kay yo nan Beatrice gen dejou de s'la, yo enkite, yo vine radio Prefiance FM ap mande a, a Sajan Roudni pou li rentre la ka li. Non? Sajan Roudnik. Li do malen? Mm. Sak pas, kè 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 se va, avel, sepman, nous, pa se petite gason wan la men. Koman yon fè kite kan la? Nou wak ganyan ven, sep man nou fè bilou jil bati, lou a sete ya. Man di, lantre motol, lou sete ya sete ya. Mpase deyo a li depi jwa mwen pa wad. Kon nou kota moun? Non, lwa gen kota prese. I gen ka e lòt famil ka ale? Non, lwa gen lòt famil. Paron frem, jen kon ale lwa pa ka frem. Mon depou li ka frem nan, frem nan jen lwa la ka ale. Chak pa se. I gen zami ok. Beatrice? Beatrice. I gen zami Beatrice. Ou pa, nou pa pala zami yo? Mwen pali avek maman yon zami l, ki se kouzen. Maman di menm ti nek pala tou l soti, tou debi jwa, tou l pawel do. Ou ka ansamble, kelke pa. Ne nou va konnen? Ne nou va konnen. Sa ve se ou ge yop soti kon sa. Whitney Saint-Jean. Whitney? Whitney. Whitney Saint-Jean ki nou yo telekonnen. A, yon pa. Dok, debi lè sa ou enkite? Ou wey, debi lè sa ou enkite, na psechil, na la rechèche, nou vò kaba bon, jwen nen. Ok. E koutan faminyan, ke yon dey an pil. Ou blè? E koutan faminyan, an bou lves? Ou wey. Ok, ok. alo ouid ni swap tan denou la rentre laka yo ou ap gade papa ou ki vin nan titetjen mamon tou ki vini yo bouleverse ou tourmente a kou de absensou ou pa mwen fe toujou sa ou de yo rentre laka yo rentre laka ou piti 31-02-50-58 31-02-50-58 <coughs> nime <Nombre> ou <coughs> pa nou? pou li e dek nan eh oui. 39-40-20-68 Ok, ki nimi ou pa nou men? 48, 21, 59, 21. Sanab di a Whitney, se la gade nou la, certainman li anvi. E sa nespere. Oui, nou tarren men pou nou wèl pou lè oui, si rentre la kaye li. Swa mdi? Oui, nou bezè wèl rentre la kaye li. Whitney. Rentre la kaye. Saint-Jean, koman signa tu yan? Saint-Jean. Saint-Jean, Whitney Saint-Jean rentre la kaye yo, wèl gade papa ou? Maman ou, yo tout enkite, rentre la kayou, ok? D'akon, rentre la kayou, piti, rentre la kayou Si tout fwa pte de mesaj la, sou si pa mouri A se peyi sa, moun pa mal pou disparete Non son mas meche akou patriyot, nou te ge chans kwaze Ansem avèk gangan sa you Non know, faz, ken apman de ni pya espéyans ki mande pou yon pote pou mese Miskaden, se sa valde pou an de Pierre Esmian sa Miskaden. Eske Pierre Esmian se te yon moun ki te byan avèk Miskaden, ou eske Miskaden te byan avèk Pierre Esmian. Ne yon mm -hmm. diyan politik, peyi d'Haïti son politik de retire pou yon ah mwen te pam. Se sa ka fèt. E se pa sa nou bezon an peyi. Je diyan ki sa nou bezon, nou bezon pou tout moun ki kapap ede peyi d'Haïti. bay Haïti yon koup men. Paske Haïti se maman liberté. Nou, nou gen trop kan depi ke nou ap soufri, nou nan mm -hmm. mizè, nou nan grègou, nou nan ensekiritè, nou nan chomaj. Sa k fe nou nan grègou sa mèm? Je zèm pa kwekè son lè, se, se, mou, se mouman sa eba mouman, mouman pou nou yon ap divize avèk lòt, se bon mouman pou nou yon ap pale sou lòt, se yon mouman pou nou tèk nou ansam. Map okay. fon rapèl ansam avèk Edgar Leblanc, map di prezident konsè Edgar Leblanc, Je diyan nou komprenn sa ka fèt nan la. Ata ki milita politik, nou menm ki tap bata nan la riyan. Si se pète yon la, je diyan, se grase a Ampire Kachakika, se grase a Dizay, se grase a Rijinal Pese Challenger, se grase a Somavek Marissa Abel-Loreston, ki ite PM Garikouni, ki ite prezident Egaliblan. <coughs> e gale blan pa gen nil doa pou l mette okè moun diyo nan CPTA pou l di pou yon ekate Dr. Olivier Rajil, pou l di pou yon ekate Smith Augustin, pou l mande pou yon ekate Emmanuel Vercelier. Si yon ap ekate, si nou menm ki gen doa pou l di nou ap ekate tel moun, tel moun, tel moun, tel moun pa bon pou nou. A ve di yo bon pou nou menm si nou yon sitè nan korupsyon. Fout bay moun pato prezvan. Se nou ki te batay. Je di yo nou menm ki te batay. Moun... A re, son bouche la blanche la pe fe bokè. Se nou ken...

L'autre a une chambre d'hôtel bien propre, on l'a tapé, c'est bon, on l'autre. Et puis c'est l'autre qui met le profit. Lui, chambre d'hôtel il l'a déposé, oh. Mais c'est quoi l'histoire Ce profit, il mettait en bas de la Augustin. Son profit, il l'a en bas de la pièce, c'est El-Vertilé. Du acteur B.E.B.H. qui qui dit, qui était délutément de 100 millions de gouges, avec 20 000 dollars américains qui ont y en 4. Direkte bi a chakotil, li pa nan peyi yan, li reti yon kol. Nè yon somba yon fè, nè yon kont sa fè trè bien. Nè yon konen apreman nan manda ek gali blan, se Smith-Augustin ki te skoze ramplase, se te pete yan. Apre sa, nou kwe ke te gen, mkwe apre nan denye se Lugera-Juil ki tabal pren pou fè eleksyon, nè yon bezè floch 3 monsi sa yo, pi yo mèm kapap, pi yo kapap ki kontwa l peyi yan. Ato, mati, mèm do mati. Lo moun rale dosye responsab BNC apan an peyi d'Haïti ankor li vwa aje. Me atan. Sil pa responsab ankor, me zanmi. Li panan pos la. Yo revokel. Ou tapret Haïti. Yo tap tou. Yo tap tou yo. Toutou de ap di kon sa. La lèl baret ya. Tou ye yo tap tou yel. Depi yo tou yel tout bagay. Fini bak konsa wala toujou pase nan peyi da iti. Lot yo toujou nan konsey presidansyel e bilmeni daba machate a konsa konsa pou yo manjel. Non mdako avèl de kite peyi yaw. Kouni apou li mye fet. Lot yo bakage kouvet si presidans an do yo. Epi yo zou yap defon lone yo ki kote ki bo. Aton non moun yo site nan korupsyon. O liye nou... Ankouraje pou li miye fèt lò ta vindou se po fik se se si se, se se la. E mi si yo jwen se manti, se po fik gari koni tap file, fout gari konon kote. Pou yisi spen mare komplo. Kler, mette lon kote, mare l fure lon kote. Me, sa pa ki ze sa, sa bay manti sou sa, sa yo kim bel nan volè a se persekisyon. Eske an ka kontinye fon peyi kon sa? Yo ken bo nan vole, miye ou di ou pa vole, al la justice, al la vetetou, bay moun zorey, pwen boul. Sak pase yo menmye se milita, bouchi yo blanj vre, yo bezon ti kobla, yo gran gou, yo bezon rentre nan minister pou yo al travay, ki travay yo ka fe mpa konen? Mpa konen! sou kesyon de kan pe defan etel, mem si l'vor len, mem si nou tout wè la fe, tchek mou flen, li di nou se pou le peyi, nou aksepte se komplo, ki fel fel, n'aksepte ansama, avè tout mal propte. Ebi, gade ta peyi, ou tande ote batay, ote se si batay, pou fe ki samba konen. An a traka pou la vi ka ite nan peyi si la. Me chak ou batriot, a ye, eh, genye responsab, kes asistans sosyal, go paket moun ki ta pman de, Devan l'eglize, mwen alta gras nan delman, je kwa. Awi. Ah, Ebyen koun ya la, freze se, plis paset de san moun, kap mande, yo bayouti yon vlop, epi tou yo tou mette yo nan lis, tan zan tap yo pran son, yo moun kap mande nan la ri. Men sa yo papi ti lan, e sa papi de moun nan vreman. Nou papi rezout problem sa vreman, kome ta den yon toujou bezon yo, pou nvo e bou le kaot chou, pou n kras e peyi, pou n feti manifestasyon, e sak feke nou pap jom batay vreman pou n chanje sityasyon yo. Le, tan san tan, go kantite milyon kap deke se, la jan ap soti nan loun nan, ap soti nan tout institisyon ou apesman sosyal bay moun. Sa yo se manti, sityasyon la vi moun nan pap chanje. Ou se leta, ou se responsab. Tande bien. Go seri de moun kap mande nan la ria, yo gen demen. Yo gen depye, yo kamache, yo pa andikape. E menm si yo andikape, sa pa vle ditou, ou en fim nan denye nivou pa ka itiltetou anen. Jounen jodi ya wap gado seri de moun, ki page deme, ki gen depye, ki nan je olimpik. Oui, wap gado seri de moun, ki page depye, ki, de, ki genye deme, kap patisipe nan kous kap kouri, ou menm wansam avek deme ou, Ou ak depye ou, ebi se l'Etat kapo ki pou, wap mache mande. Tout kote ou vire nampoto prese, se moun kap mande. Ki es yo ap mande kon sa? Sa yo ap mande a se pa fel ki pi bon paso, li te kap ren kouy atou. Men se e fol fe, nou felisite l pou kouraj li. Men ou menman tak e responsab dan l'Etat, le jen de kasa ou prezante devon ki sou fe, le pil moun sa yo rete yo ap mande ou di oké. Okay. Ça y est, moun qui décident de faire payer, moun qui vle changement pour tout bon. L'état change ensemble avec te peu ici. Un côté bien spécial, ou aller, ou chercher yon bel moussoute. Tade bien. Nan la sa ça moun sa yo sûrement en pil nan yon abdominan la rye. Ou pran yo se des personnages etc. Ou avec avec yon. Ou konstuye sepas la ou mette yo. Gen d'lo, gen a goj, gen a doat. Kan ti te la, jen ap deke se chaka ane, komye mi li a de gout pou apesman sosyal pa jam gan inkregle ya, li tap fè ne pot 5 fwa sa map eksplike ya la. Denyeman, se ne pot 22 milyon de gout ki pase, li tap fè, li tap tounen refè, lanko pase sou so alenon vil, provins, wala ranjou, gen te gen se si, gen se la, gen d'lo. Ou mette pop, li tap fè pil bel bagay. mon ou t'a retiré ou dans misère avre ou t'a changé la vie. Yo. Et l'offre fin metté ou dans espace là tout ba ou pinga mal ensemble que quoi c'est ou porte au prince qu'a mandé pour qu'on qui intention c'est ça que fait ou mandé toujours. Faut que ou bracaler metté ou dans prison, faire ou quitter voler. Et mais connia là ou ramasser mon ou al metté ou dans espace là. Ça pas gadou, c'est luga ou yon ap majelot, sa ou, ou n'a manger l'autre, ça pas L'essentiel ou retirer ou dans espace qu'on tu as ya. Point bas. On mette. On sal, kom de kapap di sa, gen sal infimri. Yon ki pi grou, o mwen yon ti dispense, gon dokte la dan, gon infirmye, ki toujou la 24 sou 24. Gen sekirite, e pi tou, gon agonom, pa de pien, pase se tek gen a yi spas la, ou gade ki sa ki kapap apren, ou beton ti atelye, sa kap fe sandal, sa kap fe koshe, etc. Ou bayo travay pou yo fe. Men sa ki pa ka fe sa,

nous mettons les gens qui peuvent apprendre, nous et puis en même temps, tout, dans l'espace on travaille là, on a bâti comme ça, parce que ça, on a fait, on n'a pas acheté, on a mis. On fait plus, on a plus comme Et puis, il faut s'en à tout, il faut aller planter le bain-mouin. de l'eau pour utiliser le mâton agronome disponible, qui pour faire formation, comment on peut planter le à mouin Parce que ce n'est pas tous les mâts capables de boire manger bien. Il faut de faire des efforts, avec ma tête, nous chaque groupe m'a rencontré, m'a demandé ça. Chaque groupe m'a rencontré, m'a demandé me lever et espace. E, et puis m'a structuré. Je ensemble avec vous. Je crois que le port pendant que espace. ou je joué de manger. Et non seulement ça, tout. mon travail pour faire. Je suis la la police. Je la police. la Je Mwen ka mette ou kote men, se elimine ou ta tout sipoze, elimine ou ta ke deche parce kon baye problem wap fe pale peyi ya mal. Ou son vie espion, ou son vie gren, ou pa sipoze ret sou bout de sa men, se sal tapye. Jounen jodi ya, goun gran goun enraje nan peyi da iti, separe envelop la jan baye moun pou la le fe ki sa. Deme mate, lak toune nan la ria vinman dan ko. Ki sa la jan kapab fe ? Li just vire devan la, lache ton tibou diri, lache te detwa gen bagay, kob la fini, tibou daman ou ne yal pa kafon met bou li. La pre tou ne vidman do kon. Eme la jan sa, ou menman tanke l'Etat, fwa apren reflechi, moun nan kafon ti soufri toujou, moun chwazi yon espas, ou konstui, ou biye amenaje, ou mette kaban, ou mette, ou bay chak moun ti espas personel payo, epi gen te, al plante la te, moun mwen vise, al chache travay nou fè. Gon espas, moun sot datelye, ou montrer au coude, ou montrer au fait sandales. Sandales, ce n'est pas vous-même qui pas acheter le méthode dans le pied, Vous faites un café, sandales mettre dans le pied. Ou, ou montrer au coude pour apprendre le coude droit mettre sur le pas pour l'acheter, Pepe, Bayo. Ah oui. Non, pas pour l'acheter, Pepe, mais pour le non, pas, bagay. pas de bagages. Pas une question adapt, Boute, ge, de l'aide à sortir de l'autre côté. Pour vous gagner, dégager, ou plonter, calalou, nous capable capables toujours supporter en attendant. Vous plantez la calalou, nous avons mis dans l'espace n'a bon bon a olive des olives dans l'espace, ça crée des moules en pile, c'est très bon pour vous, pour la santé. ou n'a planté des eh bon moins n'a planté des choux, planté des carottes, des petits magasins nous sommes capables toujours acheter. Mais dans l'espace, il faut toujours boire, parce que y a de l'eau pour user la terre. Ma faim nous fait jardin. n'a a fait de la et parce que nous pas pas de terre pour aller, l'État a ramassé nos magasins dans l'espace côté pour nous travailler, mettez-nous dans le cadre, dégagez-nous. Jouez-moi dans a de nous. Sous ça. Même, la rue, je demander encore cinq jours, je ne sais pas. Clé ça. même temps, ça, moi, je l'ai fait là, c'est démagogie. C'est ça que fait des fois, je me pose des questions. Les dirigeants, ils le ont réfléchi. Ils n'ont pas réfléchi ensemble avec les cerveaux. Depuis que je dit... Li okupè an pos nan peyi da iti, kle yore ti resevel li. La p'fonksyonè san sevo. Li ba yè kapasite pou l'reflechi ou bi. Se telman lte soti bay, pi li vin montè nan luks la l'pantan, la pe te kouri l'bleye, tout travay li te gen pou l'fe. Aprende reflechi ti, mesyu. La nbezèn rezouton problem, ebyen eh se pa selman kan pa plonge ti an vlop bay moun. Me si e pi ale, pi lot semen apre kwa zan san mag. Se kom si se non sol yo vini avek l'Etat, oui. Ata komprende bi, gonseri deman lera ak malerez,

c'est pas seulement d'aller manger matin, midi, soir. Mais il faut qu'il y ait travail tout. Ou qu'il y ait un seul pied qui travaille au café ensemble avec un seul pied par là. Ou qu'il y seul pied qui travaille au café ensemble avec lui. Ou qu'il y ait deux pieds ou deux bras qui travaillent au café. Ou qu'il y ait deux poignettes ou deux pieds qui travail au café et qui Et même si tu n'as aucun nom, tu as un bout de chou, et bien dégage, ou vas prendre tes choses et tu faire quoi Ou a fe matematik, ou a pale, ou a fe komunikasyon se bak moun yo. Etc. Of, je nou travay pou fe. Ze chante nou ka montrou chante, nou mette bon jan profese ki la. Apre ni chante, chante pou moun yo pase lege ti program le dimanche. Fwa, fwa organize ti aktivite pou kob rentre nan montrou. Fwa ko kapab fon bagay pou manje. C'est comme ça pour lier pour un boule mais chita là ramasser l'argent j'en côté puis abay moun tout côté dans la rue de apaisement et puis chaque année on plus haïtien qui grand ne nous pas continuer comme ça Terre à la soleil à la de à la al chita pour nous travail al cherche son côté Mettez les gens yo dans la ria. Mais tout autant, rassemblez mettez sous rentrez dans le programme, séparez l'argent. pas nous gens Je qui dans situation difficile. Mais c'est tellement nous faire vivre mal. Deux jours en jour, nous plus de dans la ria toujours. Parce que on des matin l'état a passé, puis après, faut bon Il y a tout là. sous la tête son travail. Nous moun qui ont vraiment Il mais avant quand si mon enfant est orphelin à forme qu'on condition est-ce que maman papa m'ont mais maman papa pas cala la pète est boîte boite yo style à faire petite et puis moi même ma pour ma pour qui pour ça c'est encourager mon non continuer à faire petite mettre sous la tête Continuer à faire petit délégué la sous la tête non avant me dit ma pont si mon orphelin a m'a gardé si mon sa auquel dans la rue où gue maman ou que papa mène investigation sur si mon là avant me choisit prendre Men si mwen pa ran ou, yon nou situasyon Difisil, ou men moun an lari a wap defante Et ou, epi yon men yon kontini ap fè L'Etat suppose a reto ou monshe E suppose a reto E sak fè pe pa yise ki te mdoubi Ou en a kesyon zam nan peyi da iti Kesyon zam nan Jen ti moun wè konsama Avèk zam Yon nan bagay ka pèmèt nou toumete Sekurite nan peyi a kontole kesyon zam nan e Yon ti moun Ki pou kongen 18 an Tade biye Ou bien nou ka metel jiska 21 l'anè kom etan donè fok konstitisyon orifèt. Nou kles ou sa, fok mounot konstitisyon. Pa yi e sa piye yabaka gouverne ansamak li. Ti si moun nan? Ok, an nou pren l'21 l'anè. Ou kwa zan seman avèk yon jen fòm, yon jen gason ki poko ge 21 l'anè ki ge zam nan men paran l pou arete. Ah, ah. Nou ka pren l'pi batoujou, nou ka pren l'16, nou ka pren l'18 an. Ou renkontre ansema vek yon jen gason nan laj sa. Ou pa gen pa bie epou gon zam nan moun, la polis arete ou. Eme, ou matrete tan nou, yon ap libere ti moun nan, yon ap mare paran. Mare ni maman, mare ni papa meton kote pou yal refleche. Pasko pa ka fon pitite pou pa ka kontole el. Koman ti moun nan fege zam nan men? Koman fege el? Fovine bay leta eksplikasyon. Gon kantite tan prizon wap pran e gon kantite l'ajan a man dwa peye tou. Le sa ou tap oblije fon kantite ti moun ke ou kapap fokus sou yo pou okupe. Ou pa tap lage piti tou konsa konsa nan la ou tap pran responsabilite ou. Kle! E le pa kay moun poko wap pale paske m senti gon seri de moun yo poko nan nivou pou yo kompren. Me kesyon deza mèman nan peyi da iti gon fason nou kapap vel. Hmm! Sre dous, sre swa, en ap jwen pi bon rezil da. Ke moun wak ap machet dou yo pral pa la gang pou depoze zan, sa wese bo bin yoy. An kite dosye sa la pou l pa feze, paske nou konen Haiti se la republik de koke, e se sel vole yo kap rite. Medan matmoazel, se mesye, bienveni nan Haiti, peyi spesyal, mez ami, ha, ah. ba el a mal pase pou mwen jodi, anet. Jou, vande yoy di, tet wiken, jou volay. Tonto Joseph, mdil konsa, Tonton, ou pa ka vle, se lo fin plime pou la pre sa pou al tou yel. Kade sakrive pe pa isyen. Mi se fin plime pou la, pwana la lave pou la freze se. Pou la kouj. Tonton mdou nou. Nya gade, mpa fouti fe son sa men. Dir ya tou fe, ye bon. Ou nya gade kote bet rent. Ou oh, bon di se. Ouè. Ouais. Mdil kon sa pa fe sa. Ou pa ka, sa son dou le. Ou pa ka ke bet si bet lor achet tout plime sou li. Ou fin renseli, e le sombral dupral koupe koul, ay kriminel ou ye gade, men kounya la Tibet ale, Tibet frinka ale, wakite, sos ta pa fet nan. Gre moun nan fem rate ti sos pou lbe ya, ti mechant. Men chèr ko patriyot, avan men nou ramase paket nou, genyon dosye ki ekstrememan important pou nou pale, o oh, o. Oh. Sa kariko ni kap fe koze? Fok mwen di ou men chèr ko patriyot, nou konen mini sante ya, Minisant ya gele fè dezon wè yo blamèl. Mm? Premier minisant blamèl. Bon, mwonto yon imaj. <laughs> si misi a genen an fi gil di ta demisyonè, bon, nèk pa barisit pa kon demisyonè. Si nèk prezidè ou ki sitè dan korupsyon yo, la yon fè rezistans. Bon, prezidè se benemè li yon sa mavem. Ebyen, lò gade an lek, kote ki make obje ya. Alo, an gade dat la dabòr. Où est en tête là, c'est République d'Haïti, le Premier ministre. Et pour Port-au-Prince, le 2 septembre 2024. Objet Non-respect des instructions gouvernementales et des mesures anti-corruption. Nous garder notre là ensemble pour nous voir qui ça dit là Mes chers compatriotes, gien diverses circulaires qui sortit geyoun qui c'est 25 juin 2024. konsen nan mezi ke yo te pran pou li te kont korupsyon nan administrasyon piblik yo. E gon lot not rapel ki ta pral soti nan dak ki te 30 out 2024 la. Ebyen men chèr kompatriot, malgre tout desisyon sa yo gouvernement te, gouvernement te pran, fok mwen di yo, menis lan gen le pa respekte yo. Nan san sa yo di, kompotman menis lan, Refléter une non-conformité flagrante aux institutions du chef du gouvernement et une volonté manifeste de vous soustraire à l'application des règles et des procédures prescrites par la loi, ainsi qu'au respect de la politique gouvernementale en vigueur. Si des autres, pour qui sont fait ça? Eh bien, mes chers compatriotes, il rappelle ministre, action lieu. amene lounen. Fer espo. Yo apren ke, gonseri de rekrutman ke l fè, an de yo regl, yo te etabli yo pou moun kapab jwen yo pos nan divers administrasyon, nan la sante, nan tout lot yo, etc. Ebyen kou nyalan, yo tout ziminis nan konsa, dezolé, sa kon fèr, pa genye okin avansman kap kafet la dan. Paske ou pa agi selon le norme. Desisyon ou te pren pou pat gen koripsyon wa, fason wap rentre moun, fason wap chwazi moun wap voe liso wap bagay la pap kafet konsa, pak okin suivi kap kafet. E sami? Kel hont? <laughs> Gari koni kou pa met peyi, li panen rastap ki devon le. Na bourè moun ne pot koman, pa gen bakay kon sa. Sèt kèsyon de, wè, entèl se zanmim li kametèm nan tèl pos nan, se kankou, moun fason pou bagay yo fèt. Gari koni di nou bagay la pa kapase ka kon sa. E, mè chèr kompatriot, denye man la gen desisyon ki pran pou rentre nan l'Etat, ou bi yon moun kap travay, fò gen CV, fò tout dokumen, kade nou biye preparè. E don sistem yo pralme tel imediat mwen yo tape non pap pap Ou tape travay yo kote non pa ka monton l ot kote non E nou konen gen nek ki gen e pot 4 a 5 job nan bout leta wè oui? Sa ken apay sa? En touka, ane vou kase deme mate pabli pa ye Le samdi nou toujou gen yo edisyon spesyal Bolo nwi tout moun, bisou bisou an love M ramase paket mwen Koz, abitan pa mize la vil M pralme Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ouwevoar.